Amèn, si e sèten Dye gen yon grenn pawòl pou ou maten an. Leve men w di, Senyè, pale avèk kè m maten an. Ou leve mwen, retire m nan pousyè a. Ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache mwen. Ou leve mwen, ou leve mwen, retire m nan pousyè. Jezi, ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache mwen. Leve men w pi wo, di Jezi, ou leve mwen, ou leve mwen. Yahweh, ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen. Yon dènyè fwa, di sa, ou leve mwen, ou leve mwen. Retire m nan pousyè a. Ou fè m rive kote m pa t espere. Jezi, avèk ou, avèk ou, anyen pa enposib. Santi Bondye gen moun li vle pale pou li nan maten la. Nan premye jou nan mwa novanm sa, nan jèn sa, leve de men w di Jezi, ou leve mwen, ou leve mwen. Retire m nan pousyè a. Ou fè m rive kote m pa t espere. Avèk ou, anyen pa enposib. Ou leve mwen, ou kache mwen. Alelouya. Gade moun bò kote w la, di l, Bondye ka chanje sa. M vin di yon moun samdi maten sa, nan premye jou nan mwa novanm sa. M di w gade zanmi bò kote w la, di l, Bondye ka chanje sa. Di l, Bondye ka chanje istwa lavi w. Ah, di Senyè, chanje istwa lavi m maten an. Pandan w chita, m ap li de grenn vèsè pou ou. Men nou p ap rete egzakteman nan Jeremi 18 vèsè 4 la. Men n ap pran li tou, n ap matche li ansanm avèk 1 Kwonik chapitre 4, le verset 10. Jérémie chapitre 18, le verset 4, li di, veso a li t ap fè a gate nan men l. Li pran l ankò, li fè yon lòt veso jan li menm li te vle fè l la. Jabès était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabès, en disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Men nan 1 Chroniques chapitre 4, le verset 10, la Bible pral di, Jabès invoqua le Dieu d'Israël en disant, si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi. Gade men moun, di, Senyè, èske men w avè m maten an? Ou pral di yon lòt bagay ankò, di, Senyè, èske men w sou mwen maten an? Li di, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Di, Senyè, pa kite m tonbe nan men mechan yo. Paske soufrans, dèfwa, li se senbòl kote se Bondye k ap travay ou. Men dèfwa tou gen de soufrans ou ye nan vi w. Se men ènmi an ki sou ou. Leve men maten an, di, Senyè, èske se men w ki sou mwen oubyen se men ènmi an? A di, kòm nou nan 40, n ap mande Bondye pou l fasone m, si e sèten se men Bondye k ap travay nou. Gade mwen, di se men Bondye k ap travay ou maten an. Alelouya. Epi Labib pral di, et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. O, m vin di yon moun maten an, Bondye pral reponn priyè w. M pa konn kiyès ki resevwa pawòl la maten an, m di Bondye pral reponn priyè w. Bondye ka chanje sa. E si w ka bliye tout bagay nan mesaj la, Robin, Bondye ka chanje sa. Maestro Samuel, Bondye ka chanje sa. Amèn. Mesye, m kontan wè nou. Alelouya. Frè e sè, gen moun nan lavi ki toujou ap pote mak sa yo te fè dans le passé. Yo toujou ap pote mak sa paran yo te fè dans le passé. Yo toujou ap pote mak yon seri de bagay yo pa menm konnen kòman l te fèt. E gen moun ki grandi tou nan yon fanmi kote yo pa janm di yon jou yo fyè de ou. Gade moun bò kote w lan, di l Bondye fyè de ou maten an. Paske si Bondye pa t fyè de ajil la, li pa t ap pran tan pou l ap fasone ajil la pou l fè l tounen yon po de glwa. Se paske Bondye fyè de ou. M vin di yon moun maten an, menm si nan fanmi w, ou pa janm jwenn yon moun nan lavi ki di w li fyè de ou. M vin di w maten an, Bondye fyè de ou. Leve w di, Senyè, mèsi paske w fyè de mwen. Gen lòt moun, frè e sè, ki fèt nan mizè. Gen lòt moun ki fèt nan rejè. Gen moun ki fèt nan divizyon. Gen moun, menm kote l fin fèt la, nan menm jou a, l ap chèche papa l, li pa wè papa l. Gen moun k ap chèche manman l, li pa wè manman l. Paske menm kote l fèt la, manman l pran l, li lage l bò lari. Se yon bon samariten k pase men pran l, k al lage l, li fè l leve nan yon òfelina. Li pa konn kiyès ki manman l. Li pa konn kiyès ki papa l. Li fèt nan divizyon, li fèt nan lagè, li fèt nan move repitasyon, li fèt nan malediksyon jenerasyonèl. Sètadi, gon seri de bagay zansèt nou yo, gon seri de bagay de gran gran paran nou pwononse, te fè sou lavi nou, epi se gade n ap gade nou wè malè sa yo, nou wè rejè sa yo, y ap swiv nou. E pafwa, frè e sè, nou panse, paske n kòmanse konsa, fòk sa fini konsa. Oh, gade zanmi bò kote w lan, di l sa pa ka fini konsa. Oh, leve de men w anlè, di, o non de Jezi, sa pa ka fini konsa. E menm jan pastè Amos sot fè priyè sa, m di w leve de men w anlè, di, o non de Jezi, sa pa ka fini konsa. Se vre, doktè a ka pwononse sa l wè a, m vin deklare sou lavi w maten an, o non de Jezi Kri de Nazarèt, sa pa ka fini konsa. Nan 1 Kwonik chapitre 4, gen anpil non k ap site depi lè chapit la kòmanse. Men se lè yo pral rive nan le vèsè 9, yo pral pale de yon nonm ki se Jabèz. Oh, alelouya! M vin di yon moun maten an, menm si moun pa pale de ou, men lè pou Bondye fè yo pale de ou a, li pral rive. Yo kòmanse tèks la. Depi nan vèsè premye jiska vèsè 8, yo pa janm mansyone, paske y ap fè yon jeneyaloji de yon seri de non. Men Labib pral di yo pa janm site le non de Jabèz. Men Bondye pral oblije fè otè la kanpe, alelouya, sou yon non. E yo di se Jabèz. E Bib la pral di manman Jabèz pral rele l Jabèz paske manman l te fè l nan doulè. Sa vle di depi nesans li, lavi l make ak soufrans. Depi nan nesans li, alelouya, lavi l make avèk doulè. Non l te vin tounen yon rapèl kontinyèl sou doulè ak malè. Li grandi ak non an, li grandi ak rejè a, li grandi ak soufrans lan, li grandi, alelouya, avèk tout kalite non ke zanmi nan lekòl, ke moun nan fanmi ap ba li. Imajine w, frè e sè, chak fwa yo di Jabèz, se tankou yo te di pwoblèm. Chak fwa yo di Jabèz, se tankou yo te di traka. Imajine w, chak fwa yo di Jabèz, yo di doulè. M pa konn kiyès nan moun maten, alelouya, pou bagay ke w pase nan vi w. Chak fwa yon moun site non w, amèn, ou santi moun nan ap raple w de bagay ki pase nan vi w. Men m konn di yon moun maten an, se pa kote w ye a, alelouya, ki defini kapasite w, men se potansyalite Bondye met nan ou a ki defini potansyalite w. Se vre, jan m te di l pandan semèn nan, ajil la retwouve l bò chimen an, moun pa konn valè l. Gen moun, alelouya, ki mare bèt sou li, bourik konn dèfwa fè bezwen sou li. Men lè, alelouya, pòtye a ki konn valè ajil la, li wè ajil la konn sa l fè, li bese men l, li retire tout sa bourik, tout sa bèf te fè sou li, epi l di, m pral pran ajil sa ki gon kapasite, m pral transfòme l nan yon vèso de glwa. Frè e sè, Labib pral di, paske Jabèz rele non Bondye Izrayèl la, epi yo pral di Bondye reponn li. Frè e sè, ou ka fèt nan doulè, men ou pa oblije mouri nan doulè. Ou ka fèt nan rejè, ou ka fèt nan oubli, men ou pa oblije mouri nan oubli a. Ou ka sòti, alelouya, nan yon fanmi ki limite, men maten ou ka leve ou pran pozisyon. Ou kapab di, menm si fanmi m te limite, menm si m te grandi, alelouya, nan yon fanmi ki limite, maten an, dans le nom de Jésus, depi m rele Jezi de Nazarèt, alelouya, l ap pran, alelouya, tout bòn yo te mete sou lavi m, l ap retire limit yo, epi l ap extend lavi m. Leve men w di, Senyè, retire limit fanmi te mete sou lavi m. Ou konn poukisa? Paske avèk Bondye, sa w pase nan vi w pa gen pouvwa pou dikte sa w pral ye demen. M ap di l ankò, avèk Bondye, sa w pase nan vi w pa gen pouvwa pou dikte lavi w. Se sa k fè maten an, mwen pa konnen ki non w pote. Petèt, ou ka pote non rejè, non echèk, non madichon, non maladi, non wont. Men m vin di yon moun aswè maten yon bòn nouvèl. Bondye konn chanje istwa. Oh, m pa konn kiyès maten an ki te bezwen yon grenn pawòl. Se vre, rete 2 mwa pou ane a fini. Pandan 10 premye mwa yo, ou te pase anpil soufrans. Pandan premye 10 mwa yo, ou pa t konprann lavi w. Pandan premye 10 mwa yo, ou pa t wè sa pou te fè. Pandan premye 10 mwa yo, ou pa konn ki kote w prale, kote w ap rive. Se wè w wè w ap viv. Ou pa konn valè w. Men maten an, dans le nom de Jésus, gen yon pòtye, alelouya, ki konn kapasite w. Gen yon pòtye ki konn valè w. Gen yon pòtye, alelouya, ki konn semans ke l depoze nan vi w. E maten an, li gen kapasite pou l chanje sa. Leve de men maten, di, Senyè, chanje sa, chanje sa. Oh, di, Senyè, chanje sa. Di nan sa m ye a maten an, chanje sa. Nan sa m pa konprann nan, chanje sa. Nan sa ki twòp pou mwen an, chanje sa. E menm jan pastè sot priye pou yon moun, doktè di, alelouya, amèn. Sa fè 12 an, kit li fè, amèn, alelouya, operasyon an, l ap mouri. Kit li pa fè l, l ap mouri. Men m vin deklare dans le nom de Jésus, se pa doktè ki te mete w sou tè a, se Bondye ki te mete w sou tè a, se pòtye a ki te kreye w. Ou prale lè Bondye vle. M sòti pou m lavi yon moun, pou m pale avèk lavi yon moun maten an. Bondye, alelouya, ap leve w lè l vle. Se pa sa fanmi te di, se pa sa paran te di, men lè lè Bondye a rive, l ap leve w kanmenm. Ou konn poukisa? Paske Bondye ka pran yon moun ki fèt nan doulè, li fè l tounen yon moun ki pi onore. O, gade zanmi bò kote w, di l, Bondye pral fè yo onore w. Bondye pral fè onore w. Pandan Bondye pran tan nan pwosesis la l ap travay, se travay l ap travay li pou l al depoze w nan yon dimansyon de glwa. Paske gen moun ki pral di, oh, kòman w fè konsa? Ou pral di, alelouya, c'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Pwosesis la te long, se vre. Mèt la t ap travay nan menm lontan, se vre. Men gon jou ki rive pou Bondye eklate glwa la. Leve men w di, Senyè, eklate glwa maten, eklate glwa, eklate glwa. Di, Senyè, eklate glwa. Bondye konn pran yon moun ki pote mak rejè pou l fè l tounen yon temwen de favè l. Oh, Bondye ka pran yon moun ki te pote mak rejè pou l fè l vin tounen yon temwen de favè Bondye. M vin di yon moun maten an, tout sa Bondye pral fè nan men w, li depann de favè Bondye. E se favè Bondye ki sou lavi w la ki fè sa Bondye pral fè nan vi w la, se pa yon bagay ke w te merite, men se favè Bondye pral fè l la. Se favè Bondye pral fè l la. Tout sa Bondye ap fè avèk ajil la, l ap demonte l, l ap kraze l, l ap prepare l, l ap remanyen l. Ou konn poukisa? Se paske Bondye gen favè l sou lavi w. Lavi w pa ka pase menm jan. Lavi w pa ka fini konsa. Lavi w pa ka rete jan l te ye a. Li oblije ap travay ou paske w se yon temwen de favè Bondye. Bondye ka pran yon moun ki make ak madichon, ak malediksyon, pou l chanje lavi l an yon jenerasyon beni. Bondye pral di Abraram, li pral di l, anndan w, gon jenerasyon beni ki pral sòti. E m santi maten, alelouya, pou m di yon moun, gon bagay anndan w ki potko janm sòti, Letènèl pral mete l deyò e sa pral make jenerasyon. Konbyen moun ki resevwa pawòl sa maten an? Oh, pa gade lavi w nan soufrans la, pa gade lavi w nan doulè a, pa gade lavi w nan pwosesis la, pa gade lavi w jan sa ye, alelouya. Gen yon bagay Bondye met anndan w ki dwe make jenerasyon, alelouya. Li pa make pa laj, li pa make pa tan, men alelouya, l make de lè Bondye a ki se kairos la. Lè kairos la rive, alelouya, pou Bondye akonpli sa l bezwen fè a, yo mèt vle, yo mèt ke pa vle, sa Bondye met anndan w lan, li pral make jenerasyon. Jabèz pral fè yon priyè. Oh, frè e sè, m santi pou m di yon moun maten an, pa kite etikèt moun ba ou defini w. M ap redi l ankò, pa kite etikèt fanmi ba ou defini w. Pa kite etikèt, alelouya, moun met sou do w defini w. Paske sa lòm di de ou a, se pa sa Bondye di de ou. Sa Bondye voye w fè sou tè a, se pa sa lòm bezwen w fè. Lòm panse pou w fè sa yo bezwen fè, men Bondye mete w anndan yon misyon. Bondye mete w anndan yon plan. Paske sa pou reyalize sou tè a, w ap reyalize l kanmenm. Paske, si w kite moun defini, etikèt met sou do w, ou rate misyon w. Paske se Bondye ki gen dènye mo sou lavi w la. O, gade moun bò kote w, di l, se Bondye ki gen dènye mo sou lavi w la. Se Bondye, se Bondye, se Bondye. A, m santi pou m di yon moun maten an, se Bondye ki gen dènye mo a. Leve men w di, Senyè, m konnen w gen dènye mo a. Leve men w di sa pi fò. Nan premye novanm sa, kote gen moun, se lwa y ap bay manje, se gede y ap bay manje. Men Bondye fè w vivan, leve de men w anlè, di, Seyè, maten an, se ou ki gen dènye mo a. Frè e sè, moun ka kole etikèt sou ou, men Bondye ka reyekri yon lòt istwa sou lavi w. Nèg la, li sou kwa bò Jezi, se te yon brigan. Hein? Se te yon moun ki pa bon. Men nan mwens d'une seconde, gade moun nan di l nan yon segond. Lè li di, lè li fè yon priyè de repantans, epi li gentan tounen yon bon ajil wi. Gade, ou wè ajil la, li pa bezwen fè anpil efò non, alelouya. Se yon moman, se yon segond li pran pou l repanti. Epi depi l dakò pou Bondye manyen l, alelouya. Nan yon segond Bondye fè l tounen yon gwo bagay wi. Jiskaprezan moun ap pale de mesye a wi. Jiskaprezan Letènèl di, aujourd'hui même tu seras avec moi dans le paradis, alelouya. Ajil la se pa etikèt la yo ba ou a non, men se tann pou ki tann, alelouya, pou mete w nan pozisyon pou Bondye mete men sou ou wi. Lawon goch, yo di lawon dwat. Men mesye a kanpe li di, ou si w se pitit Bondye, desann tèt ou sou kwa. Nèg la pa wè eta l non, l ap gade eta moun. Frè e sè, ajil pa gade eta moun non, se eta tèt ou pou w gade wi. Defwa gen bagay Bondye pa fè nan ou. Gen travay Bondye pa fin fè nan ou. Se paske w pran tan w ap veye moun wi. Epi, mesye a pran di, Senyè, m konnen w pa fè anyen. Men, lè w arive kote w pral renye a, sonje m. Leve men w di, Bondye, sonje m, sonje m, sonje m. Di, Senyè, kote w chita sou twòn nan, nan sa m ap pase sou tè a la, sonje m. O, pandan de men m anlè a, pandan w sou twòn nan w ap renye, Papa, nan sa m ap travèse a, nan sa ki twòp pou mwen an, leve men w di, Senyè, sonje m. Paske si Bondye gen kapasite pou l reekri listwa, paske gen moun ki la orijin li chaje avèk malè. Jan m sot di l anvan, Bondye fè l vin yon temwanyaj pou pa fè l. Gade, ban m di w, fòk ou sispann kite pawòl moun detèmine imaj ou. M ap di yon moun sa la, sispann kite moun, sa yo di de ou, detèmine imaj ou, detèmine valè w, detèmine potansyalite w, detèmine karaktè w, detèmine idantite w. Paske sa moun di de ou a, se pa sa w ye vrèman. Alelouya. Li di depi nan Jenèz premye vèsè 26, Bondye desann li fòme lòm epi li soufle, alelouya, anndan, li soufle nan narin li yon souffle de vie. Alelouya. Sa ki anndan w lan se pa lòm ki mete l, men se Bondye depi lakreyasyon, li desann nan labou a, li pran labou a, l fasone l, epi li ba l fòm imèn, epi l di, m p ap kite labou a konsa, m ap soufle anndan l yon souf, epi souf sa, alelouya, li pral reprezante kapasite ke m mete anndan l. E sa k fè, alelouya, lè moun ta vle desann ou, eseye rale yon souf pou wè si lòm gen posiblite, alelouya, amèn, pou l mete gwosè bagay sa anndan w. E souf sa, alelouya, li pa sèlman yon souf k ap respire, non, men se Lespri Bondye, li se kapasite Bondye, li se pwisans Bondye, li se fòs Bondye, li se favè Bondye. Leve men w di, souf Bondye nan mwen. Gade, Jabèz pral envoke le nom de l'Éternel. Di, invoquer le nom de l'Éternel. Li envoke Bondye Izrayèl la, sa montre li rekonèt Bondye ki te gen alyans a pèp Izrayèl la depi nan tan Abraram nan, depi nan tan Moyiz la, depi nan tan David la. Li fè priyè sa a, e priyè sa a, frè e sè, li pral chita sou kat dimansyon. Di avè m kat dimansyon. Li gen yon dimansyon odasyez e l gen yon dimansyon estratejik. Di avè m, odas, estratejik. Gade, Jabèz rive yon kote, li pral mete odas de la fwa l deyò. Li pral di nan vèsè 9 la, li di, si tu me bénis. Sa vle di, Bondye di ou se yon benediksyon, epi kounye a la Jabèz pral kanpe devan Bondye antanke yon ajil. Paske depi w dakò pou w chèche Bondye nan lapriyè, depi w dakò kòmsi pou w desann devan Bondye, ou gen dwa pou w pale avèk papa w. Gade moun bò kote w, di l, ou gen dwa pou w pale avèk Bondye pou w mande l sa w vle maten an. E Bondye ap reponn tout moun ki mete l nan pozisyon pou sèvi l. Si w gade lavi w maten an, tout priyè w t ap fè yo, èske lavi w ki se ajil la, èske reyèlman ou nan men Bondye? Gade moun w di l, èske w reyèlman nan men Bondye? Li pral di, si ou beni m. Le mo beni vle di barak, di avè m barak. Li vle di kouvri ak favè diven, bay lavi yon sans plen, pwoteksyon ak pwogrè. Frè e sè, li pral mande Bondye, Seyè, si ou beni m. La, Jabèz pral di, Senyè, si w ban m yon benediksyon ki dire. O, gade moun bò kote w la, di, se pa benediksyon k ap pase. O, pastè Amos sot fè w fè priyè sa wi. Li sot di Bondye beni w, di Bondye beni w a. Lè w ap priye Bondye, benediksyon se pa lajan. Lè benediksyon an se pa sèlman lasante non, men alelouya, benediksyon an se lè w gen lajan, se pou w viv lajan. Lè w gen sante a, se pou w viv sante a. Ou pa ka gen kòb pou maladi ap manje kòb la, pou, alelouya, pou avoka ap manje kòb la. Alelouya, se pou lè w gen lajan, se pou l fè travay Bondye, se pou byen manje, se pou byen viv. Se sa k rele benediksyon. Pawòl la di, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre kisa? D'aucun chagrin. Li di, Senyè, si ou beni m, li di, Senyè, m pa bezwen benediksyon k ap pase. Paske benediksyon sa ke w ap ban mwen an, li plis pase lajan. Li plis, Alelouya, alelouya. Pase sa m posede. Paske benediksyon sa se favè, direksyon, pwoteksyon e pwogrè. Frè e sè, depi yon moun bout, alelouya, depi ajil la dakò, lage l nan men Bondye, Bondye ap beni l. Epi se gade l gade l ap wè lavi l ap mache nan favè Bondye. Depi w gen favè Bondye, w ap gen direksyon nan sa w ap fè. Non sèlman w ap gen direksyon, Bondye ap pwoteje tout sa l ba ou. Epi tout sa Bondye ba ou, se gade gade w ap fè de pwogrè an pwogrè. Alelouya! M vin di yon moun maten an, kite men Bondye mennen w, w ap jwenn direksyon, w ap jwenn pwoteksyon e w ap jwenn pwogrè. Leve men w avan di m pwogrè. Menm si w ta bliye tout sa m di nan mesaj la, leve men w maten an di favè Bondye, direksyon Bondye, pwoteksyon Bondye, pwogrè pou lavi m. Di pwogrè pou lavi m. Se sa fè, frè e sè, gen anpil moun k ap kouri dèyè kado. Gen yon diferans ant kado e benediksyon. Yon moun ka deside jodi a pou fèt ou l ba w yon kado. Epi lòt ane rive, l gade w nan je, li pa menm konnen w si w te fèt, si w te egziste. Paske nan peryòd de 365 jou, ou pa konnen kisa k ka pase anndan kè lòm, paske kè lòm chanje a tou moman. Men lè se beni moun nan ap beni w, li pa beni w sèlman pou jodi a, men l beni w, alelouya, pou tout yon jenerasyon. Leve men w atè, di, Senyè, m pa bezwen yon kado nan men w. Epi pi gwo kado Bondye ba ou, alelouya, l bay Jezi Kris. Bondye p ap bay Jezi Kris de fwa. Men non sèlman Jezi Kris se yon kado, men Jezi Kris se yon benediksyon. Epi Jezi Kris a li anndan w. Leve men w atè, di, Senyè, beni m, beni m, beni m, beni m, beni m, beni m, beni m. Beni m nan tout aspè nan lavi m. Beni m nan sante m. Beni lavi m. Beni finans mwen. Alelouya. Beni m moralman. Beni m espirityèlman. Leve men w di, Seyè, beni m. Pa satisfè a ti gout favè. E jan m te preche sou dlo a yè swa, mande Bondye pou dlo a jayi. O, lè Bondye beni w, li gen yon sous de benediksyon l fè w tounen. Alelouya. Gen moun ki pral beni atravè ou menm. Gen moun k ap sòti nan mizè apati de ou menm. Men kite tan pwosesis la pase, paske Bondye gen tan pou l leve w. Paske gen moun ki pral vini avèk, alelouya, bokit yo pou yo ouvè wobinèt yo, alelouya, paske w se sous benediksyon lavi yon moun. Lè w gade moun bò kote w lan, di sa pou mwen maten an, di l ou se sous benediksyon lavi yon moun. Li di, Senyè, si w beni m. Lè l ap di si w beni m nan, se pa limite benediksyon Bondye a materyèl. Chache favè k ap dire. Lè l di, Bondye, si ou beni m, li di, sispann kouri dèyè kado, men chèche sous benediksyon an. Epi lè l di, Senyè, si ou beni m, li di, Bondye, beni m pou etire sechrès ki nan lavi m nan, jiskaske w fè m tounen yon temwen vivan. Ki moun ki konnen Bondye maten an ka fè l tounen yon temwen vivan? Ou konn sa k rele temwen vivan? Bon moun ki temwen vivan an, gen de bagay Bondye fè nan lavi l, li pa menm gen tan pou l temwanye, gen moun k ap gade l di sètènman, sètènman, sètènman w se moun Bondye beni. Gen de bagay Bondye fè nan vi w, ou pa menm gen tan pou temwanye non, li palpab, li vizib. Gen moun ki kòmanse fè djòlè pou Bondye la wi. Ou poko menm kòmanse fè djòlè pou Bondye non, men lè se Bondye ki beni w, alelouya, sa Bondye fè nan vi w la, li gentan fè djòlè pou tèt li. M santi maten an gen moun la Bondye pral beni, e gen moun la pral kòmanse fè djòlè pa rapò a sa Bondye fè. Ou konn poukisa? Se paske w se pran yon tan pou rete nan liy nan, pou rete nan pwosesis la, pou kite mèt la vide dlo, pou kite mèt la fasone w, pou kite mèt la remodle w, pou kite mèt la revalide w. E sa k fè l ap beni w konsa maten an. Jabèz di, menm si tout moun pa kanpe, lè tout moun te bliye m, ou menm ou ka leve m. E sa fè m konprann lè David di, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, kisa l fè? Il relève l'indigent pour les faire asseoir, alléluia, parmi les grands. Gade pou m di w alelouya, mwen renmen di sa. Mèsi Sentespri, ou raple m sa. Se sèl Bondye, tande sa byen wi, ki gen kapasite pou l retire moun nan pousyè. Paske tout sa k kreye nan linivè, li fèt apati de lapousyè. Nou pral pran egzanp natirèl. Kijan w fè w fin leve maten an, ou pwòpte salon an byen pwòpte. Epi bò 2 zè, bò 3 zè, ou ta di ou pa t netwaye tab la. Men kot pousyè sa sòti? Lòm, nou se pousyè. Nou se matyè pousyè. E sa fè Labib di lòm, ou te nan pousyè, te fèt nan pousyè, w ap retounen nan pousyè. Men se sèl Bondye lè l retire moun nan pousyè, li mete w chita pami lè gran. E sa fè m vin di yon moun maten an, pa kite moun bese w, pa kite moun diminye w, pa kite moun retire valè w. Alelouya. Depi w wè Bondye gentan desann atè al retire w nan pousyè a, pa kite moun mete w atè a ankò, pa kite moun desann ou ankò, pa kite moun, alelouya, mete etikèt erè a nan lavi w, paske lè Bondye fin retire w, li retire w nèt. Amèn. Nan nati m toujou pousyè, men nan valè m mwen pa pousyè. Èske moun tande m la? Nan nati, lòm ap toujou pousyè. Nan nati, lòm ap toujou pa anyen. Nan nati, alelouya, lòm ap toujou retwograde w. Men nan valè w, nan potansyalite w, nan idantite w, nan sa Bondye met nan ou a, alelouya, li gentan mete w chita pami lè gran. Mesye, bon m ale vit, m pap gen tan pou m pran, paske gen 5 bagay li fè nan priyè a. M ap pran 2, paske lè ap kouri. Li di, Senyè, etann teritwa m. Oh, leve men w di, Senyè, etann teritwa m. Bon, Jabèz fin di, Senyè, si w beni m, epi kounye a la li di, etann teritwa m. La, si w ap li tèks la, ou wè gon pwoblèm. Bon, m gentan beni. M beni de tout sòt de benediksyon. Epi kounye a la, Jabèz di, Senyè, si ou beni m, etann teritwa m. Gade moun bò kote w lan, di, benediksyon Bondye pral ba ou a, li p ap rete anndan House of the Living God sèlman. Li p ap rete anndan pòt la sèlman. Fò moun deyò konnen anndan la, gon moun Bondye te beni. Fò moun deyò konnen anndan la, gon moun Bondye te leve. Fò moun konnen anndan la, gon moun ki te pase nan pwosesis la, e Bondye Izrayèl la leve l. Fò deyò konnen valè a. Li di, Seyè, etann limit mwen. Sa vle di, li di, Senyè, nan limit kote m beni la, m pa vle rete la. Oh, gade moun mwen di l, Senyè, ouvè, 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 ouvè teritwa m, ouvè teritwa m. M santi gen moun la ki gen onksyon sou lavi l, ke Bondye pral kòmanse ba w de platfòm ke w pa t espere, paske sa k anndan w lan, se Bondye k mete l anndan w. Li beni w pou w ka travay pou li, paske w te peye pri a, w pase nan pwosesis la, fò lòt moun konn gras la. E frè e sè, Bondye gen dwa beni w, li pa elaji teritwa w. Pou Bondye elaji teritwa w, fò w mande l sa. Benediksyon Bondye ap ba ou a se yon bagay nòmal. Paske nou sòti nan linye Abraram. Jezi Kris pral di, Pòl pral deklare nan Efezyen premye vèsè 3, li va di, Béni soit le Dieu de notre Père, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions, kisa? Dans les lieux célestes ki bon an Jésus-Christ. Wi, se yon bagay sine qua non pou beni. Men elaji teritwa, extend your limit, se mande pou mande l. Leve de men w di, Senyè, etann teritwa m maten an. Jabèz pral di, Senyè, m konnen ou, m gen favè sou mwen wi, men alelouya, etann teritwa m, m pa vle rete nan limit sa a, alelouya, m vle w elaji kapasite m, m vle w elaji enfliyans mwen, m vle w elaji limit ki sou lavi m. Ou gen dwa beni ou limite, ou gen dwa gen gras ou limite, ou gen dwa gen onksyon ou limite, ou gen dwa gen favè ou limite, men alelouya, tout moun, alelouya, ki rekonèt li gen pwisans, ki rekonèt li gen onksyon, ki rekonèt Bondye anndan l, li leve de men l anlè, di, Seyè, etenn teritwa m. Epi se gade l ap gade, l ap wè kote l pa t destine pou l antre, favè k sou lavi l la ap fè l antre, kapasite l te genyen an ap fè l pran lapawòl nenpòt kote l pa t espere. Paske Bondye ap elaji limit ou si w gen kouraj pou mande li. Men, Senyè, si w beni m, Senyè, etann teritwa m. Men nan menm tèks la, nan tèks la m ye la toujou ap jwenn, li di, si men ou avè m, si tu es avec moi. Men, sa k pase Jabèz sa a? Hein? Ou gen tan di, Senyè, si w beni m, ou mande l pou etann, li di m, men, si men ou avè m. Oh, gade moun bò kote w lan, di l, a men fò, a men pwisant nou, a men pwisant li, Bondye ap delivre w maten an. A men fò e a bra etandi, Bondye ap mete w deyò maten an. Nan Egzòd 13, vèsè 3, Moyiz pral kanpe devan pèp la, li pral di, souvenez de ce jour. Oh, m vin di moun maten an, alelouya, sonje jou sa, sonje jou maten an, sonje jou sa. Sonje jou sa, sonje jou sa, maten m ap pale avè w la. Moyiz di, souvenez-vous de ce jour où vous êtes sortis d'Égypte, de la maison de servitude, car c'est par sa main puissante. Oh, gade moun bò kote w lan, di l se avèk men pwisant Bondye. Oh, alelouya, tout sa w tande a, tout benediksyon an, tout etann teritwa, etann fwontyè a, se avèk benediksyon, alelouya, se avèk la main de Dieu. M santi yon moun, alelouya, malgre plan ènmi an, pou pa t sòti nan sa w ye a, la main puissante de Dieu, alelouya, li pral rantre, li pral mete w deyò. M santi pou m pale yon moun maten an, alelouya, amèn, amèn. Malgre, malgre tout, malgre tout, malgre tout, j'ai invoqué le nom de l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé. L'Éternel m'a mis au large. Sa vle di, amèn. Sa pral fèt nan vi w maten an, benediksyon an, sa Bondye pral opere a, mirak Bondye pral opere a, li depann de men Bondye, e se men Bondye k ap fè l, paske la main de Dieu, li pa la sèlman, amèn, pou kraze w, pou remodle w. La main de Dieu, li pa la sèlman pou brize w, pou ba w soufrans, pou doulè. La main de Dieu, li pa la sèlman, oh, alelouya, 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 pou mache nan dimansyon w pa konprann, men la main de Dieu, li la, alelouya, pou l leve w. La main de Dieu, li la pou l geri w. La main de Dieu, li la pou l restore w. La main de Dieu, li la pou l leve w. La main de Dieu, li la pou l, alelouya, pou l fè de ou sa w pa t espere. La main de Dieu, li la, alelouya, pou l chanje bagay yo. La main de Dieu, li la pou l chanje listwa. La main de Dieu, li la, alelouya, li la maten an. Leve men w, li la maten an. Li la pou ou maten an. Li la pou l tande w. Li la pou l tande w. Li la pou l tande w. Li la pou l travay. Non sèlman l ap travay nan lavi espirityèl ou, men pa gen moun Bondye travay nan li pou Bondye pa beni l. Pa janm gen moun pou Bondye restore, alelouya, ki dakò pou Bondye travay nan li, pou Bondye pa beni l. M santi pou m pale avèk awous la, ou menm ki vin nan jèn nan maten an, ou te ka rete lakay ou, ou te ka pa deplase, men ou santi, alelouya, ou bezwen restorasyon, men ou santi ou bezwen elevasyon, ou vin nan tanp lan, ou vin nan tanp lan, ou vin nan tanp lan. M santi maten an, gon moun Bondye ap beni, gon moun Bondye ap etann teritwa la, gon moun, men Bondye ki avè l la. Moyiz di, sonje nou, alelouya, lè Bondye te fè w sòti, men se ak men pwisant li, alelouya, ak men pwisant li, ak men pwisant li, Bondye pral revoke, alelouya, desizyon jij, desizyon avoka, ak men pwisant, Bondye pral revoke, alelouya, sa doktè te pwopoze, ak men pwisant, Bondye pral revoke, alelouya, tout sa Wiltè te di, a Wil, alelouya, ikano satayamande, ak men pwisant, ak men pwisant, nan jou jèn sa, ak men pwisant, ak men pwisant, paske men Bondye, alelouya, se pi gwo garanti pou lavi w. Men Bondye, se pi gwo garanti pou lavi w. Men Bondye, alelouya, gen pou, alelouya, li gen pouvwa pou debloke wout ou. Men Bondye, li gen pouvwa pou l debloke wout ou. Pandan w nan men l, ou sou moul la, alelouya, l ap fasone w. Pandan l ap travay nan ajil la, men Bondye, alelouya, l ap prepare sa l pral fè nan vi w la. Paske Dieu va faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Sur le point d'arriver. M ap pale ak yon moun la maten an. Dieu va faire, Dieu va faire, Dieu va faire, Dieu va faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Leve de men anlè, Li di, alelouya, Jabèz pral rive yon kote, li pral di, Seyè, sove m anba malè a. Leve men w di, Seyè, sove m nan sa m ye a. Leve men w di, Seyè, sove m nan sa k twòp pou mwen an. Leve men w di, Seyè, sove m nan maladi sa. Sove m nan rejè sa. Sove m nan malediksyon sa. Leve men w di, Seyè, sove m. Leve men w di, Seyè, sove m. Se katriyèm pwen an, wi. Li di, Bondye, si w beni m, si w etann teritwa m, si men w avè m, sove m. Ou menm men Bondye sou ou, leve men w maten an, di Bondye sove m. Ou menm men Bondye sou ou, leve men w maten an, di Bondye sove m, sove m, sove m, sove m, sove m, sove m. Ay, li mande Bondye yon lavi ki libere l, pou l pa modèl doulè jenerasyonèl. Li konnen doulè a, li pa vle retounen ladan l ankò. Li mande lapè enteryè, li mande pwoteksyon, li mande libète. Bondye pa vle beni w sèlman deyò, men Bondye vle geri anndan w. Bondye pa vle sèlman geri, alelouya, geri deyò, men se pou anndan w geri, se pou moralman w geri, se pou lapè anvayi w, se pou laviktwa mache dèyè w, paske lapriyè w kapab kase chenn pèsonèl ak eritaj fanmi w. Alelouya! Ou pa oblije repete menm echèk fanmi w te fè. Ou pa oblije repete menm erè papa w te fè. Ou pa oblije repete, alelouya, menm erè, amèn, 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 zansèt yo te fè. O, alelouya! Leve men w di alelouya! M vin di yon moun maten an, depi w te dakò pou mèt la manyen w, tout sa k te kòmanse nan doulè, l ap fini nan lapè. A, m vin di yon moun maten an, tout sa ki te kòmanse nan soufrans, tout sa ki te kòmanse nan doulè, l ap fini nan lapè, l ap fini nan lajwa, l ap fini nan lagras, l ap fini nan labenediksyon, l ap fini nan labenenite, l ap fini, alelouya, an favè w, l ap fini byen an favè w, l ap fini byen an favè w. Epi Labib pral di, dènye pwen an, Bondye egzose priyè l, Bondye ba li sa l te mande a. M santi maten an la, gon moun Bondye ap ba li sa l te mande a la. M pa konn kisa k te fè w vin nan jèn nan, ou te ka rete lakay ou, leve de men w di resevwa, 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 resevwa l. M pa konn ki priyè w te fè avan w te sòti, avan w t ap antre nan pòt la. M deklare, jan w te antre a, ou p ap sòti konsa. Jan w te vini an, ou p ap sòti konsa. Jan w te antre a, ou p ap sòti konsa. Mache sou twa moun, di l fè kè w kontan, ou pa pral lakay ou jan w te vini an. Alelouya, chache twa moun, ba l lanmen. Alelouya, ou menm ki gen lafwa, alelouya, leve men w. Di moun nan lanmen, di l sa, di jan w te antre a, ou p ap sòti konsa. Ou konn poukisa? Paske Bondye egzose priyè a. Bondye! Bondye egzose priyè a. Bondye egzose priyè a. Bondye egzose priyè a. O, m santi pou m di yon moun maten la. Bondye reponn, li reponn nèt. Bondye reponn, li reponn nèt. O, Bondye reponn, li reponn nèt. Tan soufrans ou an, tan pwosesis la. O, nan tan pwosesis la. O, alelouya. M pa vin pwofetize malè sou awous la, men m vin pwofetize, alelouya, depi w ouvri kè w maten an, sètènman depi w fè l avèk de bòn fwa, depi w fè l avèk senserite, ou lage, alelouya, tout vye mès yo, sa Bondye pral fè a, l fè l nèt. Sa Bondye bay, li ba l nèt. Sa Bondye mete kanpe, l mete l kanpe nèt. Ajil Bondye t ap travay nan yo, li travay nan yo nèt. O, alelouya! Ajil Bondye manyen, li manyen l nèt. Ajil Bondye manyen, li manyen l nèt. Ajil Bondye te konn itilize, l ap itilize l nèt. Leve men w di glwa, glwa! Leve men w di laglwa! Frè e sè, m ap fini la. M ap fini la. M ap fini la. Liv la te kòmanse, chapit la te kòmanse san Jabèz. Mais dans le verset 10, le chiffre 10, c'est le chiffre d'accomplissement. Bondye pral akonpli yon bagay nan lavi Jabèz ke l pa akonpli nan lòt moun ki te site avan l. M vin di yon moun, yo ka poko janm site non w, men sa Bondye pral fè nan lavi w la li gran. Paske w ap viv nan tan akonplisman pwomès Bondye sou lavi w. Se pou Bondye beni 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 w. Se pou Bondye etann teritwa w. Se pou Bondye etann teritwa w. Se pou Bondye etann teritwa w. Se pou men Bondye toujou sou w. Se pou men Bondye toujou ap travay. Se pou men Bondye ba w andirans. Se pou men Bondye ba w kapasite. Se pou men Bondye ba w elevasyon. Se pou men Bondye beni w maten an. O alelouya. Se pou Bondye mache avè w. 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 E se pou Bondye retire w nan sa w ap travèse a. Se pou Bondye sove w nan malè. Se pou Bondye toujou sove w nan malè. Se pou Bondye toujou kanpe avè w nan sa ki pa bon. Se pou Bondye pwoteje w. Se pou Bondye gade w. E se pou Bondye egzose priyè w. Se pou Bondye egzose priyè w. Se pou Bondye fè l jan w kwè l la. Qu'il en soit ainsi. Que le Seigneur vous bénisse. Leve men pou resevwa la benediksyon. Leve kanpe. Leve men nou pral fini. Se pou Bondye ale avè w odela de sa w pa t espere. Se pou Bondye ale odela avè w de sa w pa t espere. Se pou Bondye kontinye beni w nèt ale. Se pou Bondye de Nazarèt la, ki se papa Jezi Kris de Nazarèt la, se pou Bondye sa a ki ban nou Jezi kòm kado a, ki ban nou tout sòt de benediksyon ke Jezi te gen nan syèl la k ap mache dèyè nou. Se pou Bondye beni w de tout sòt de benediksyon maten an. Se pou Bondye pwoteje lavi w. Se pou Bondye pwoteje pitit ou, pwoteje pitit pitit ou, pwoteje fanmi.